Papa! Papa! Anmwey! M te di m pral prezante w papa m. Hein? Dat m ap di w sa. Ah, wè, wè, jodi a la m pral prezante w papa m, ou pral wè bèl machin nan lakou papa m bay. M ap travay gran kote wi. Ah, m ap fè kòb lontan. E je m ki pou ban mwen, dat w ap di m sa ou pa. Ah, m ap fè kòb lontan wi cheri. Ah, ou konn jan bagay yo ye bebe. Ah, m ap fè kòb lontan tchou. Eh, sa k pase, nou prale bebe? Wi. Ah, ann al non, ann al non cheri, ann ale. Sa w wè cheri, ou wè bèl baryè lakay papa m genyen? Oh, kay papa w? Wi, lajan, e bagay lajan wi. Se yon gran nèg. Wi, oh, gran nèg. Semèn nan pral ban m kòb. Oh, simen lajan sou ou cheri. M ap renmen w nèg. Wi, ban m bil m ap peye. M ap renmen w nèg. Bagay konsa cheri. Bagay konsa bebe. Ah bebe, ah. M nève la wi man. Kiyès ki kite, kiyès ki kite baryè an tou ouvri a, ka gen sonèt wi man. Shit, ah. Ann rantre non cheri. Antre bebe. Sa w ye bebe? Sa w ye cheri? An pàn li an pàn la. Demen la pann sa ranje. Oh, m sezi. Demen m ap vire tankou bòs. Sa w ye bebe? Men cheri, kilè w ap achte tcheke a mwen? Hein? Oh, lè w vle bebe. Lè w vle cheri. Lè w vle. Ak gen lapè a. Koute non cheri, mete w alèz non bebe, mete w alèz ou lakay ou cheri. Chita, chita vou, chita vou mentnan. Oh, ah monchè, ah monchè. Bonswa papi. Yo di w bonswa wi. Yo di w bonswa wi pè a. Bonswa bèl ti pitit. Bonswa. Fè konesans, fè konesans. Se kiyès ki mennen w la? Jenòm nan, mennaj mwen. Ah, ou sezi! Ou sezi bòdè. Kiyès ki mennen w la? Mennaj mwen. Ou sezi bòdè. Ah! Oh, kòmsi bèl timoun tankou w, ou te ka jwenn nenpòt lòt nèg pran w avèk an kounya avèk jennonm sa w annafè. M renmen l papi, e mennaj mwen l ye. Wi oh! Fiyansay mwen, m santi m fyè. Bèl timoun. Lòt semèn nan m pap mache a mawon ankò, kostim, vès. Bèl timoun tankou w, ou te ka jwenn nenpòt lòt moun pran w, w al annafè avèk jennonm sa. Men se li m vle, kot sa w pa ka konprann la papi? Ah, antoulèka sèlman, kòm ou di se li ou vle, lè kafe nou koule ak ma, pa vin kote m non lèl. Papi, lè w mouri, kote w ap kite tout byen sa yo? M wè gen machin, gen bèl kay. Kote w ap kite yo menm? Mwen m kontan wè w bèl ti pitit, men ou konnen mwen gen travay mwen m gen m fè la, antoulèka fò n ale wi. Byen a wè ankò. Gade ou menm Peter al depoze ti pitit lan swa nan machin oubyen nan moto apresa vin kote m. Nou pale vini an apresa. Ah wap ban m on ti kòb. Bebe map voye kòb la ba moncash pou ou. M pa di w. Apresa vin kote m pa di w. Map voye kòb la ba moncash pou ou. Yeah. Wè ti jennonm sa. Si m pa fè yon jan pou l pa met pye nan lakou moun yo, li ka koz mwen yo revoke m. Epi, maten, midi, swa, li la l ap kriye pou manje, li la l ap plenyen pou manje. Men fanm l ap mennen devan. Limenna, moun k ap kale tèt li, li pa konn anyen, li fèk parèt. Li gen foli jènjan. Bon, mwen pouse l sou tè a, sa m wè misye ap fè m pa ka fè. Cheri. Waw. Sa w wè bebe? Sa w wè? Kay papa w yo bèl. M ta renmen vin abite ladan l. Wi, wi, sa se yon sal konferans. Epi anba a la se yon kote. Kay papa w yo bèl wi. M renmen l. Kilè n ap vin abite ladan l? O, a monchè cheri, pa di sa. Ou poko bay anyen cheri. Non konsa non. Lè lajan, tann lajan yo fin tonbe anvan. Hein? Talè la lòt semèn nan la pou m wè m chòf. E se konsa, fò w bay epi bay, ban m m ap ba w. Bay yo rele ban m m ap ba w. Wè li, m santi m twò raz la paske machin mwen an pann la, m apye menn. Wè, sa se yon sal konferans. Anba a la se kote moun al bwè, ti ba resto, bagay sa yo cheri. Wè, lòt semèn nan, bon pa m gen yon otèl l ap fè la. M pa wè otèl nan bouk lan k ap devan m non. Pasyan cheri. Yon otèl pa m ap fè, m pa wè. pa ret devan non. Pasyans. Non, cheri, pou m ka jwenn papi. Ou konn wout la, ou wè ki bò m te pran avè w. Non cheri, fò w mete m deyò, ou konnen gen chyen. Anben, anyen, fè yon ti bijou pou mwen. Oh! Oh, ah. Cheri, w ap mal bo m. M poko merite bo, bo sou bouch, ou konnen lavi mwen poko tonbe. Oh, ah, wi, cheri. Ay, ay, ay. Ay, an nou. Bon, mwen ti avèk ou, bebe. Lè w vin lakay la, cheri, nou pa ka fè l nan lari. E wi. Ou konnen, gen je k ap gade nou. Ay, ok, cheri, an alò. Ah, m grangou la menn, m grangou la vre. Depi lè sa kounya n ap vin di l grangou. Sòy, sòy talè a. Bon, m poko grangou, sòy talè a. Ou gen kouraj ou di w grangou? Sòy talè a, sòy talè a. Bèl fanm, bèl fanm. Sa fè nou 1 a 1. Ou gen kouraj ou di w grangou. Ou poko prezante m pa w la non. Avèk limena sa w te ye la ou grangou. Ou kòmanse chòv. Y ap kale tèt ou. M pa nan twòp pale anpil, pa kite sik mwen moute la. Ou konnen m fè tansyon, pa kite tansyon m moute. Sa w sot fè talè la, kijan l rele? Kijan l rele? Bay jènjan. Bay jènjan. Bay twopikal. Bay nèg ki eklere. M ap travay yon kote, m ap sove lavi w. Epi aksyon sa w vin fè la? Ki aksyon m fè? Jan madanm sa fòkè pas pou patwon an. Men jan madanm sa fòkè l ta sène w la. Sa l ta fè? Avèk ti limena sa. Grangou nan vant ou tou. Sa w wè? E pa sa m wè non. Kounya la, jan m ap sove lavi nan vant ou kounya se aksyon sa w vin fè la. M pa konprann ou menm menn. Kounya w gen kouraj ou vin di m ou grangou la. Yo, antoulèka baz m pa nan bay. Antoulèka, zanmi, madanm nan pral vini. Ale, ale, w a vin kote m demen si Dye vle, ale. Vakabon, ale! Bonswa madam. Ou janti ou mèt ale, al fè travay ou. Ou te gentan fin fè tout travay ou deja. Eskize wi madam. Antouka m felisite w wi m wè w kòmanse aplike prensip m te ba ou yo. Ou te gen pantalon sa pou w te mete anba rad ou epi ou te vini ap kale kò w lakay mwen an. Baby? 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 Chéri. Oh, dat m ap tann ou la. Kote w te ye la? Dat m vin la. M te nan douch lan wi. Kisa ou t ap benyen? Wi, m t ap benyen. Sa k pase? M anfòm wi, e ou menm? Mezanmi, poukisa w rantre ta konsa? Ah, ou konnen travay la te anpil jodi an. M fini m te fatige. Ou mete gaz nan machin nan? Mhm. Konbyen kòb ou mete? M mete pou 1000 goud. Oh cheri, 1000 goud, tou gen pwoblèm gaz menm di. Ou ta tou fè machin nan. Men si m pa t gen ase kòb, 1000 goud m mete, sa pa pwoblèm. Ta pase labank ou pran ti kòb ou mete gaz nan machin nan. Cheri m pa t gen tan, m fatige, m al fè pran liy labank. Ala gade, gade kòman w bèl pou yon timoun jodi a, bèl timoun. Wè, epi avan yè. Kòman w te pase jounen an? Trè byen, trè byen. Sèvant la ban m bon manje. Kòman li te fè jodi a la? M te fè yon diri avèk lalo. Konnen bagay mwen anpil. Tèt chaje. Kot sèvant lan menm? Li gen lap fè travay. Enben, ou konnen m fatige m pral tire. Ou gentan ale baby. Ah cheri, ou konnen m fèk vini m poko retire. Anben al chanje ou vin nou pale, al chanje ou bezwen, gen bagay pou m di w tande. Dakò cheri. Dakò cheri. Ou wè li? Gade kòman fanm nan byen aji jodi a, byen pale ansanm avè m. Poukisa pa ret konsa toutan? Kèt m bezwen ti chèlbè wi. Fò m fè ti chèlbè. Ti chèlbè! Ti chèlbè! Chèlbè! Wi, patwon. Kòman w mache la menn? Boule, patwon. Te m di w gen yon fatra ki anba flè an. Deyò a, gentan al retire l, jete l pou madanm nan pral. Patwon, se chen an m fin benyen la. E sa m wè la, m pral kouri fè l. Tout jounen w nan benyen chen ou menm? Patwon, ou pa ka kite. Olye w fè travay ou menm, se yon posyon chen w ap benyen chak jou menm. Sa k ap pase misye konsa menm? Bon, m ap netwaye lakou a, patwon. Pase m konn madanm mwen ti kras fòkè. Gade ti fatra anba flè a. Pase m wè jodi a l ap ban m bon jan, l ap ban m bèl jan, pou sanl pa gate la. Gentan al fè sa. Ok patwon. Ya. La tout jounen nèg la nan benyen chyen menm. Oh oh. Milouz. Madam Milouz. Sa gen Sa w chita tris konsa? Ah, m gen pwoblèm mwen deja, Chèlbè. Bale a m vin prete nan men w la pou m ka netwaye anba la paske dam nan vini la m Ah, bon, si m te ou m te pran l byen rapid pou l netwaye w. Paske w wè fi sa la, li sot fè yon sèl malonèt anlè a la, poutèt kontre sèlman m al kontre l. Ooh, madam sa pa renmen lanmou ditou. Mwen, lè m ap benyen chen yo, mwen gade m an fason. M pa vle pou l soti la pou l vin bale. Chèlbè, ou pale twòp. Pran bale al bale lakou madanm nan tande. Humm franchman sa son imilyasyon. Imajine w moun nan ap rantre ou just al kontre l pou ede l pot ti valiz la depi maten l nan lari fò l choute w. Bon eske sa son moun li ye? Humm antouka l pap janm jwenn mwen fè sa ankò. Ey! Chèlbè! Kijan w ap pale la pou moun yo la? Chèlbè wi! Woy! Ey! Sa k pase w la? Nan vye bout lakou madanm nan? Ou santi w twò alèz jodi a? Se netwaye m ap fè pou madanm nan. Ou pa konn jan madanm nan fòkè. Konsa w ta fè l? Oh, kijan pou m fè l ankò? Gen lè ou leve nan jou. Si se konsa w ka bale bout lakou madanm nan pou w ap fè bri ladan l, ou leve nan jou. Antoulèka, e konsa m ka fè li. M pa vle madanm sa al pran dèyè mwen konsa. Madanm sa fòkè. Waw. Sa w gen la monchè ou kontan wi jodi a. Waw jodi a ou genlè pare pou mwen. M renmen ti wòb sa wi. E vre? Sak pase? Ki gras ou gen sou m la? Gras Bondye. Bondye ap fè kè m kontan wi. Ann al fè ti mache n al pale, sa w panse? Al pale, m pa ka pale non cheri. Wi, ann fon ti sot deyò a. Ann ale. Ann ale cheri, ou toujou bezwen fè moun ap plede. Pa gad dèyè, fon ti gad devan, gad devan. Sa w gen? E mwen ki fè w konsa? Ou fè m timid. Pa enkyete w, pa enkyete w. Pa enkyete w, sa w gade? Ok, m ale. Ou wè kòman flè yo kòmanse bèl cheri? Mesye dam yo ap travay wi. Mesye dam yo ap travay. So fò n byen ankouraje yo, èske w konprann? Mwen ankouraje w deja cheri, m ankouraje w. Sa k pase baby? Avan yè, m mande w eskiz pou sa k te pase a wi. Ah, m gentan konnen e avèk emosyon w t ap reyaji. Pase lè m dòmi, m ap reflechi si m te ba w kout wòch la, e mwen t ap Ou ta pral depanse aprè. Men, fò w kite pès tou. Ah cheri, ou konnen lè m ap fè pès la tou, gen defwa m pa konnen menm jan m reyaji avèk emosyon. M santi m kontan lè m wè w ap aji konsa, kòmsi ou ban m feeling, kòmsi w fè m anvi viv. Men lè w rete kòmsi w ap pale mal avè m. Wi, gen de lè m pa sou san m. Non, men pa pou mari w. Se yon bèl bagay wi lè de moun ap viv byen. Ebyen cheri, pa kounye a nou ap viv byen. Kounye a w pa santi w alèz? Kòmsi m santi m yon ti dout, m panse ou toujou ka chanje a nenpòt ki moman. Sa pral depan si ou fè m. Pwomèt mwen, pwomèt mwen w pap chanje. M pa ka pwomèt ou paske ou ka fè yon bagay pi devan la m fache. Cheri, fè m plezi a, pwomèt mwen w pap chanje. Pwomèt mwen tou ou pap janm fè m fache tou. Non, m pa konn fè w fache, mwen m prè pou m ofri w tout, tout amou m gen pou ou. Ebyen ok, m pwomèt ou sa. Ou serye? Kòman, kòman w te pase jounen an? Trè byen, trè byen, sèlman. Ou sèvant la tèlman fè yon bon manje jodi a. Ou te, ou gentan manje? Poko, m poko manje non. Se vre? Oh, lè fini m ba l. Apèn m vini, m depoze valiz anndan epi m tande w ap rele m. Lè fini m ba l manje nan bouch ou. Ok. Bebe, ou pa gen ti gason prefere pou jodi a? Ki ti gason w ap pale avè l, w ap pale m nan kounye a? Gason, ou konnen yon bèl fanm tankou w tou. Kounye a w ap veye m? M pa veye w non cheri, m ka poze madanm mwen kesyon. Menm lè w te ka konte epi m tou. Kout sa te ka. Lè m li telefòn mwen pou mwen, ou pa gen dwa pou w ap poze m kesyon sa yo tou. Baby, e pa mwen ki fache. Kòman m ta fè pa fache a? Kounye a w fèk pwomèt mwen w di m konsa w pap. Antouka, pa veye m tande. Pa gen, pa janm poze m kesyon sa ankò. Apati de jodi a. A pwale, baby. Kèt. Ok, si sa pa fanm sa, Bondye papa. Bon, kot sa m di l la? Wè li. Gade yon bèl ti sipriz menn. Bèl ti bagay m achte pou moun nan m ba li pou met sou li pou banm feeling nan kay la. Ap fè enteresan. Ten, m ap fout bay sèvant lan li wi. Milouz! Milouz! Wi mesye Wilson! Wi m pale w. Kote w? Men mwen wi mesye Wilson. Sa k ap fèt? Anfòm wi mesye Wilson. Baby, gade, kòm mwen e toujou rad sa k toujou sou ou nan kay la, so, m vle fè w yon kado. Yon kado mesye Wilson? Wi. Ki kado l ye la mesye Wilson? So, m ap ba w ti rad sa, ou pral mezire l, epi w ap vini pou m wè èske l bon pou ou. Oh! Ou pote yon rad pou mwen? Se yon bagay m t achte pou madanm mwen, so. Wi! Fò l long wi mesye Wilson. L ap fè enteresan. Al mezire l epi lè fini vin kote m pou m wè. Mesye Wilson, pou madanm ou t achte l epi w ap ban mwen? Non, pa enkyete.